Se Samuel, jodi an m vin ak ti videyo sa pou nou. E m aktive Tollback mwen deja, m ba l wifi deja. M fè L la. Tollback settings. Seleksyone. M fè L la, nou pause feedback. Epi n ale nan get. Pral voye sou videyo a la. Nou pran about switch access. Switch access alò. Switch access ou play video. Epi l ap voye w la. W al nan switch lan, l tou voye w sou YouTube. Lè w rive nan YouTube, kounye a w di not now. Ou desann sa konsa. Epi ou desann li. Epi ou ale lan, ou fè rechèch F F R P Samuel. Samuel. Ok. Mentnan sa se videyo m ki la. Videyo m ki la. Wè li, sa se mwen menm. Ou chwazi premye sa. Premye sa l ap ba w posiblite pou w jwenn tout lyen pou al fè ID. Ou desann la. Ou wè li, men tout lyen yo la, ou defile. Mentnan kisa w fè? Ou ale la. Ou al download aplikasyon ki rele Metsami 7.0 a. Sa la. Ale, m pran l. E li menm m pral pran la. Mande m sou kisa m vle ale avè l, m ale la. Remind me later. Wè li Metsami 0, Metsami 7.0. Se aplikam. La se download lan ki la li menm. Li an kou. Ou poko ka fè anyen avèl. Li la ou poko ka fè anyen avèl paske li poko fin download. Se lè ikon nan parèt, se mwen menm avèk yon chemiz vè, avèk yon kravat nan kou m, ke ou pral la. N ap fè yon ti poz, apre sa pou n tounen. Vwala, jan m te di nou an, e sa se aplikasyon an ki fin download. E se aplikasyon an ki fin download la. Sa w ap wè l. Ki make Metsami 7.0. E pi sa se mwen menm avèk yon chemiz vè. Ki. ki nan ikon nan. Ok. Now lè w fini, ou ale w al enstale li. Ou al sou setting nan pou w bay sous enkoni aksè. Men m fè l pou moun ki gen yon minimòm nivo deja. Ayse m p ap antre nan tout ti detay pou m eksplike w. M enstale li. M enstale li. Se sitou pou etidyan seminè mwen yo, m konn ba yo oryantasyon, link sa yo pou y ale. Se sitou pou sa, e videyo sa la. Ok. Mentnan, lè m fin enstale l, m pa bezwen open li, m nèke di done. Mentnan, m bezwen yon lòt aplikasyon ankò, make close la. Paske l pral al aplikasyon sa. Se dwa d'administratè a, se li menm ki vin ap manage telefòn nan, aplikasyon sa ke n mete la. Mentnan, ou bezwen Sidebar Lite APK. Aplikasyon sa ki rele Sidebar Lite APK. Mwen gentan enstale l deja. Ou pral ekri Sidebar Lite epi apre sa ou met APK dèyè l. Ou pral pran l sou sit ki rele APK Pure la. Oubyen ou ka pran l sou menm link ke m mete nan deskripsyon videyo ke n sot monte sou li an la. Si m fè back pandan 2 fwa, m pral tounen, ou pral wè kote mwen te ye sou YouTube lan menm. M tounen sou YouTube lan menm. Ok. Sa a, men Sidebar Lite APK, men nan lè a la. Ok. W ap bezwen ekip ti bagay w ap bezwen pou chak sa w pral fè. Se videyo sa n ap itilize pou diferan lòt sa n ap gen pou nou fè. Mentnan, m gentan fin enstale l, mwen download Sidebar Lite lan. Lè m fin enstale l, li pèmèt ke mwen ouvè yon rido konsa sou bò sa isit konsa. Ou wè li la, ou wè ti rido sa ke m ouvri an. Mentnan, mwen prale la. Mwen prale la konsa. Mwen gentan gen aplikasyon sa. M gentan gen setup la, byen antandi. M al sou setup la. Lè m rive sou setup la, kisa m al fè? M ale la. M ale nan administratè a menm. M al nan sekirite. M al nan sekirite telefòn nan. Kote nou wè sekirite a la, se lock screen and security. Epi m ale m defile l. M al nan other settings lan. M al chèche device administrator. Wè li? Device administrator. Wè li? Find my phone nan la, m retire dwa d'administratè a, m dezaktive l, epi m sòti. Otomatikman m sòti. M ale la ankò. Lè m rive, m ale ankò, m al nan APK, m al nan APK, kisa m al chèche? Google Play Services. M disable li. Ok. Lè m fini, mwen fè back ankò. Epi, m ale la, mwen rantre dirèkteman la, mwen di m pral mete yon account. Lè m di add account, kounye a ou wè l ap ban m yon Google ki an ble. Google sa a, m al met Google pa m sou li. Lè sa a, l ap ban m met yon Google kòmsi l pa t janm konn Google deja. Otomatikman m mete l, se li k pral admin telefòn nan, kounye a li revoke sa ki te ladan l deja. Ok, pa m nan m kòmanse la, mwen di pa m nan le modèle 27. Le modèle 27. Waw. Le modèle 27. 27. Epi mwen di go. Ok, vwala. Mwen mete modpas, mwen mete li, m antre modpas lan. Mentnan, ou wè lè m al nan account la, li di m li genyen yon modpas, yon Google sou li deja. M fè back, ok. li gen yon Google sou li deja. Ou wè li, la a li di m li genyen Google mwen ladan l deja. Lè m klike, m ouvè senkronizasyon calendar, contact, Gmail. M ouvè toule 3 senkronizasyon sa yo, m fè back. Mwen fè back. Ok. Mentnan, lè m fin fè sa, m ale la ankò nan Lock and Security an, m te di an. M al nan Advanced lan, nan Other Settings lan, m al nan sa, wè li la. M kapab bay Android dwa a ankò, si m vle. Konsa tou m ka pa menm ba li l menm. M tounen. La a, mwen redemare telefòn mwen an. M just redemare telefòn mwen an. Vwala. Ok. Sa se pou yon J3 Prime. L ap redemare.